Mezanmi, se lè pèp ayisyen nan pwoblèm pou wè kiyès ki kanpe dèyè w tout bon vre. Jodi a la, m pral ede w dekouvri yon gwo potorik gason k ap fè yon gwo travay nan kominote a. Mezanmi, se pa lè moun nan mouri pou n al pote flè, ap kriye, fè enteresant. Men se depi lè l la pou nou ka ba l valè. Jodi a, m pral fè w dekouvri yon mesye k ap fè yon gwo travay. Misye ede anpil Ayisyen aplike pou TPS gratis nan ofis li. Misye ede anpil Ayisyen achte kay. Li ede anpil Ayisyen fè income tax, ranje taks moun ki te gate. Misye ede anpil jenn gason jwenn travay pou yo degaje yo nan lakou Miami, etc. Epi sa k pi bèl la, chak ane li voye yon pakèt laptop, liv, valiz, kaye, plim pou timoun Ayiti. Mezanmi, se wè pou ta wè. M ap fè yon challenge. Mwen bezwen at least 5000 Ayisyen ale sou paj mesye a. Li rele Jean Saurel pou nou ka wè travay ke l ap fè. N a fè kòmantè epi n a di m. Mezanmi, ale sou paj li a kounya. Klike nan lyen sa pou abòne nan chanèl li a. Li gen yon show chak vandredi li fè. Li rele Randevou. Kote ke w ap aprann anpil bòn enfòmasyon. Si w se yon moun ki kwè nan edikasyon, abòne nan paj sa. Si w se yon moun ki se yon antreprenè ki vle devlope, ki vle grandi, abòne sou paj sa. Si w se yon moun ki panse a yon fiti miyò, abòne, konekte avèk misye, paske kontak la se sa ki enpòtan. Tout moun kounya la, m ap fè yon challenge. M bezwen ankò 5000 Ayisyen pou pi piti dekouvri talan mesye sa, pa tann lè l mouri pou nou di m. Ale kounya, klike kounya, epi w a di m.